Salut mes amours, bienvenue ankò sou chanèl YouTube Wender Cuisine. Jodi an mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Kote ke mwen pral montre nou kòman pou nou prepare akasan pou nou mete l nan galon jan ke yo konn fè li Ayiti. Mwen te lage yon videyo kote ke mwen t ap fè akasan an. Anpil moun te ekri m pou yo te di m, kòman ke ou prepare akasan an pou mete l nan galon kòkòt, mwen ta renmen ou lage yon videyo sou sa. Alò, jodi an, m ap lage videyo a. M espere ke n ap apresye videyo a, ke n ap ba l yon like, n ap pataje e n ap kòmante l. Anfèt la, se yon resipyan mwen genyen kote ke mwen pral mete mayi a. Mwen pral montre nou ki mayi ke mwen genyen nan Brezil. Nou kapab wè, nan kèlkeswa peyi a, ou kapab jwenn mayi an gren an. Isi a nan Brezil, anfèt, mayi a yon jan kase, kòmsi m ta di w se mayi tchaka. Sa ka rive kote w ye a, ou menm ou jwenn li nan gwo, an gwo grenn, gwo grenn, mwen jwenn li kase. Se mayi sa ke mwen jwenn, mwen pa jwenn li an gwo grenn isi a nan Brezil. N ap sèvi ansanm avèk mayi sa. N ap pran mayi a, n ap vide li, m ap vide li pou nou, pou nou kapab wè jan l ye. M ap vide li nan resipyan an, n ap wè kijan li ye. Nou kapab wè l anndan sachè a. E apre, n ap mete yon dlo cho sou dife pou li byen cho. E apre, n ap vide mayi a ladan li. N ap vide mayi a ladan li. La nou kapab wè dlo a bouyi. Nou p ap kite mayi a bouyi ladan li. N ap etenn dife a. Epi, n ap vide mayi a. Pa kite li bouyi. Se kòmsi se chode n ap chode mayi a. N ap kite li la nan dlo a. Nou pa bezwen chanje li dlo. Nan menm dlo sa, n ap kite la pou l fè yon nonb de jou. Nou kapab kite l fè 3 a 7 jou. N ap kite dlo a. M pral revide mayi m nan nan resipyan, m ap kite li pou l fè kantite jou m ap bezwen l fè a. Nou pa bezwen yon resipyan espesyal pou nou kite mayi a. Li kapab yon plastik oudimwens aliminyòm, kèlkeswa nan sa nou kite mayi a, l ap ba nou rezilta ke nou bezwen an. N ap kite li, n ap kouvri li e n ap kite li fè nonb de jou ke nou bezwen l fè a. Se 3 a 7 jou. E se nonb de jou sa yo ki pral bay mayi a ti gou si ke nou bezwen an, ti gou si ke akasan yo konn genyen an. La, mwen te kite pa m nan fè 5 jou, sa se mayi m nan. Anfèt, lè n ap kite l poze, nou pa bezwen kite li poze nan frijidè. Nou kapab kite li poze deyò. N ap kouvri li, nou kite li deyò. La, m pral vide li nan blendè. Apre, mwen prale blende li. Mwen kite li poze nan menm dlo cho a mwen te mete l la. E se a menm dlo sa tou m ap blende li. Pou etap sa, sa pral depan de blendè moun nan. Gen blendè ki blende pi fen ke yon lòt. Sa pral depan. Toutotan blendè w lan blende pi fen, w ap blende l mwens fwa ke yon moun blendè pa l la blende mwen fen. Mwen mete li sou 12. Sou 12. E m ap kite li blende. Blende pou anviwon 5 a 10 minit. Ou kapab toujou ba li poz pou blendè nou pa chofe nan men nou. Apre sa, nou prale koule li nan paswa oudimwens nan yon tilfen. Paswa ki gen tilfen oudimwens nan yon tilfen. N ap koule li. N ap koule li. Se pou nou toujou koule li pou akasan nou kapab pli fyab. Si toutfwa rete ma, nou kapab pran ma a, nou reblende li ansanm avèk menm dlo ki tonbe nan blendè a. Nou pran l, nou reblende l, apre sa nou repase l nan paswa ankò. Mwen se sa m te fè, li te rete yon ma, apre sa mwen revide l nan blendè a, m pran dlo akasan ankò, m reblende li, e m pase l nan paswa. Lè m pase l pa rete ma ditou, ditou. Nou pral wè ma a. Sa se ma. Si nou kite l avèk ma sa, li ka tounen labouyi nan men nou. E se pa labouyi nou bezwen, se akasan. Men ma a, toutotan blendè nou blende pi byen, nou p ap jwenn ma a. Men si l pa blende byen, n ap jwenn ma a. Men sa pa pwoblèm, nou kapab reblende ma a. Sa e kote m reblende l la. Apre sa, m repase l nan paswa ankò. N ap repran blendè nou, n ap rense l pou nou kapab retire kras mayi yo. Apre sa, n ap remete akasan ke nou te pase nan paswa a ladan ankò. Nou pral remete l blende ankò. Blende pou yon 2 a 5 minit. Se pa yon obligasyon pou nou reblende l, men pou nou kapab pi fye akasan, nou reblende l ankò pou l kapab pi swap, pi likid. Pou dezyèm fwa nou blende l la, nou pa bezwen pase li nan paswa. Kounye a la, nou pral vide akasan nan galon. Isi a pa gen galon, nan Brezil pa gen galon Ayiti an, galon dlo yo. Mwen itilize yon gwo boutèy, yon boutèy plastik. E m ap vide akasan ladan pou mwen kapab konsève li. Akasan ka fè nonb de tan ke nou bezwen l fè a. Nou pa bezwen pè de nonb de tan l pral fè an. Sa p ap yon pwoblèm. Si l ta gon ti gou si, se ankò mye paske se gou si sa nou bezwen nan akasan. Ok, la akasan nou an prè. Nou kapab wè akasan an. Se pafè. Anfèt, m ap montre nou akasan an ke m t ap fè nan videyo ke m poste avan. Se li menm, lè akasan poze, mayi a al chita anba. Mayi a chita anba e dlo a ret anlè. Lè n ap itilize akasan an, n ap jete dlo ki ret chita anlè l la. N ap mete lòt dlo e aprè n ap souke li, souke li, souke li. Nou kapab wè jan m te fè l nan videyo ke m te poste avan. Nou souke li, nou pran kantite akasan nou bezwen an. Aprè sa, nou rekite l. Akasan pral chita anba menm jan an e dlo a ap monte anlè. Alò, se tout sa m te pote pou nou nan videyo jodi a. M ap di nou a trè byento pou yon nouvo videyo. Tchao!